E nan demanbre lakay nou nou ye la, kilman ansanm a kè, men kè pral pale avè w la. Zanmi, mwen m deja di sa deja. Depi w wè nou vin la se yon lòt bagay nou vin fè, nou pa vin regle bagay timoun. Wi Toto, e li li ye Toto. A vle di, e Baby ki pran responsab tout bagay. E pa yon monnen yon moun te voye pou nou te, pou nou te fè sa, se Baby ki pran sa. Wi, e mwen t fè l tonton, a vle di, lepè an, fò n ba l love lan. Ou pa wè kòman w te bay tonton nou yon bèl antèman? Kòman w te bay papa nou yon bèl antèman, a vle di tonton, papa nou te travay pou sa, ou pa konprann? Ki fè w te ba li, si m te genyen mwen t ap antere l, men m di w mèsi toujou. Ou pa konprann tonton? Salye lòt moun yo mwen, sa e videyo k ap tonbe nan kanal la m voye l ba ou. Pataje l avè lòt moun yo pou nou. Ou pa konprann tonton? E li l ye! Li pa lòt non li klè! Ok!